Donc parce que je j'ai dit je brille moins non Orlando et puis y a le brille le bac parce que je descends on t'a dormi le est le bac pendant la journée et puis qu'on a un mais sûrement t'as posé des questions as bonne information parce que c'est mon monde que je connais il y en a beaucoup VIP dans Orlando. Un bon de Orlando on parle qu'on a information côté que des images qui circulent sur les réseaux côté que Romeo d'habitude dit des informations Roméo, Romeo as la Il y a une vidéo côté que montré une machine que vite l'écraser Gon dezem informasyon e ki mge diyon, on vi api bi ki bien informe, e mbrele mdi, a, ah, jè konpou lèm ki pase nan Orlando. Mpa bli ke sa mpa pala venon la, mpa pala ni pipon, mpa pala ni riti, mpa pala ni manager, e, ne manager eve, mpa pala an grenon, mpa pala yon fè, e yon bay foul, la yon e, ou, oh. tout negyo, negyo majorite fwa se manti negyo vin kampe, nan rizososopi ou bay mon. Ou tene sa mpa diya, mwen trè presi, Enformasyon kem gen, ma bayli, mpa jem pale a ma S.O. Ewe, mpa pale a manager Ewe, mpa pale a ma S.O. Ritchie, panan wiken nan, mpa pale a pipo, donk mgon bon bouten mpa pale a pipo, donk mwen te pale a manager, uh, yon nan go via IPO, nan balon nan dowa, donk la prele mbak, lelrele mbak la, mwen pat pikop telefon nan. Tade bien we? Oui? Mwen pat pikop telefon nan. Panan mpa pikop telefon nan, lire les bac le bac m'a pas m'a mon numéro même pas capable parce que mon petit j'aime te vouloir dormir le bac m'a pas j'ai Maintenant mais qu'est-ce qui s'est passé selon l'information que j'ai ma bali ma bref raison c'est parce que si ne m'a pas gain l'autre bagarre pas dit l'autre chose. puis pour rentrer à Orlando machine n'a pas Et puis il y a un individu décidé pour casser machine Bon, c'est un graphique à nous disons ça. Et si ça arrive avec Pipo. OK. Bref. Côté de jésus c'est là, il m'a joué aussi, Babade. C'est qui, qui ça le même en deux machines. Qui s'est qui allé en deux machines que Pipo perdu? Pipo perdu trois valises en deux machines. Trois valises. A valise importante. Maintenant, en deux machines, est-ce que pas de notre valise que vous pas yes. Oui. Je ne sais pas si vous avez couru. Mais il y a valise. ke yon pa getan pran, ke pi pote genyen an de machin. Se si yon vyon 3 valiz, ke yon pran, an de machin. Kisa ki yon valiz la, moun yo, baken okun ide, bakon di salye, bakon nou jan liye, bakon avan se informasyon, bakon ba di informasyon, ke mpa kmonen, sa pa vreman yon, an di ke, yo etere pou mal ban informasyon ke mwen vin kepe la pou mwen bay moun manti. E la, se si pa vim. Bel kriol, se si pa vim. Mba be, se mwen bay moun manti. Se si mba gen el mganpe, mboze. Sa, mwen gen sa tout vim, mba vise si sa mwen viv. Paske mgon kiltur. Mgon kiltur. Kiltur mwen se, ban informasyon ki akuit, pou mba vin kepe la, pou mga vina mi kou ala, pou mbay manti. Paske, mwen... Anpil moun ki se manti, li panse ki fe viri, sa se ou, se pa mwen li. Sa se ou, se pa mwen. Sa ve di ke, li te important pou m pou te informasyon sa pou, pou m diou eksaktouman sa ki pase nan rando a.